Bonswa, bonswa, bonswa tout moun. Sa fè kèk tan ke m pa pase la. Jodi a m vin fè yon ti videyo. M vin fè yon ti pale avè nou tou piti ke jan m renmen di l la, m pa pran twòp tan. Men sa konn rive m di m pa pran tan, epi sa pral depan de vibe la nan videyo a, sa pral depan de ki sijè m ap debat, sa pral depan de kòman sa ye. Epi lè m gade m wè m ap delage avèk 100 000 alè. So, m espere sa pa repete, men m twouve l te bon pou m te fè yon ti videyo pou fen ane a, m ap fè l ansanm avè nou. E sijè an se kisa? Poukisa lè yon moun nan yon relasyon ansanm avèk yon moun, ou twonpe l avèk yon lòt moun? Li gen dwa yon fi, li gen dwa yon gason. E lè sa rive, ki reyaksyon k konn vini aprè, ki konsekans ki konn moun swa youn nan de patenè yo konn peye? E poukisa, ban m reponn poukisa avan. Twonpe yon moun s on chwa pou mwen menm. Twonpe yon moun s on chwa e ki akonpanye enpe lòt bagay ki vin dèyè l. Tankou moun nan gen dwa chwazi di l ap twonpe entèl, men lè l fin chwazi di l ap twonpe entèl la, li gen yon bagay ki koz l ap twonpe entèl. Brèf, ou gen dwa nan yon relasyon ansanm avèk yon moun, li mete w nan yon pozisyon tout jounen w ap mande l tanpri souple, l ap fè w de seri de bagay ke ou pa renmen e a plizyè repriz ou rele l, ou pale avè l, ou di l ke tèl bagay, tèl bagay pa bon, li pa fè w byen e l rekòmanse ankò, l rekòmanse ankò. Petèt tou, li gen dwa ap mal jere bagay yo ki koz twonpri antre nan mitan nou. E ou konn ki konsekans sa ka pote nan relasyon an pou nou tou de. Paske depi gen twonpri nan relasyon an, nou riske separe oubyen tou nou riske gen yon relasyon kote ke nou youn ap viv avèk èn nan kè lòt pou lòt. Sa vle di moun nan gen dwa pa separe avè w pou yon rezon ou yon lòt. Men li aksepte rete avè w, men gen de bagay ki te konn, kòman m ta di sa, gen de bagay moun nan te konn ap ofri w, gen de bagay li te konn fè ke ou mèt atann ou li p ap janm fè yo ankò. Oubyen si l ap fè yo, ou p ap janm jwenn yo jan w te konn jwenn yo, jan w te espere jwenn yo a ankò, paske se yon fè nòmal li ye, paske ou brize kè l, ou blese l, moun sa ap ret avè w. Paske, jan m di a, li gen dwa pa ba w rezon k fè l ret avè w, ou menm tou ou gen dwa pa konn poukisa, men li ret avè w, m p ap ba w manti, w ap soufri anpil nan relasyon sa. Dèfwa pou mwen menm, si toutfwa youn nan patenè yo twonpe yon lòt, pou mwen menm sa k t ap pi bon se ta separasyon. Paske lè w pa separe nan yon relasyon, ou still rete ansanm avèk moun nan, lè l okouran de seri de bagay, paske w pral fè tout rès vi w, jan m di a, w ap soufri. Paske moun nan, gen moun ki pral twouve l nan yon sitiyasyon nan kay lan, chak sa k pase antre nou de l ap toujou repete w menm bagay la pou l blese w, oubyen tou l ap itilize sa w te fè ki mal la pou l al tire revanj preske chak jou, e revanj la p ap janm fini. Li p ap janm fini. Chak fwa w pral pale ou menm si w okouran de sa l ap fè deyò an, l a pral di w se ou ki te kòmanse, l a pral di w se ou ki te dis, se ou ki te dat, oubyen ou te fè tèl bagay, ou te fè tèl bagay, li menm tou li ka fè yo. Èske nou konprann sa? So, konsèy pa m pou nou, e, eskize wi, konsèy pa m pou nou, ay. Eskize, na eskize m paske gon ti bagay ki sot pase la e m pa bezwen di nou kisa, m pa konn si nou te tande ou pa bon. Li pa enpòtan. Jan m di konsèy pa m pou nou, se depi gen twonpri nan relasyon an, kèlkeswa l te fi l te gason, pa lapenn pou nou rete nan relasyon konsa paske ki p ap bon pou nou. Paske gen moun nan ki fin di w li padone w, li p ap padone w a tout kè vre, l ap toujou la tankou yon rankin nan kè l, l ap repete w toutan, l ap fè reyaksyon ke l pa t konn abitye fè, l ap dis, l ap dat. Ok, brèf. Twonpri a, èske yon moun dwe twonpe yon moun ki ke w nan relasyon ansanm avè l? E si w twonpe l, poukisa w twonpe l? E si w twonpe l yon fwa, èske w oblije fè sa plizyè fwa? E si w fè l plizyè fwa tou, kisa k nan tèt ou, kisa w anvi fè, kisa w vle fè menm? E si sa fèt tou, kiyès nan nou de a ki koz sa fèt? Pi gwo kesyon an se sa. Anpil fwa nan relasyon yo moun yo jis san konsyans, yo sèlman ap veye erè moun nan fè epi yo menm yo pa konn afè. Kòman w ta konprann? Ou gon fi w ansanm avè l, oubyen w gon gason ansanm avè l, pou m pa fè videyo a twò long, m ap tou fè l, sa m pral di an la m ap fè l pou tou lè de moun yo, lè de kote. Pase m pale de sa de trè souvan, men kòm m ap pale de twonpri a ki vrèman gen rapò, m ap tou pwofite fè yon ti pase. Ok, kòman w ta konprann ou gen yon bèl grenn fanm oubyen ou gen yon bo gason nan men w ke tout moun ta renmen posede, ou pran l w ap mal jere l epi ou met nan tèt ou p ap gen twonpri nan bagay la. Like, kisa m ka rele mal jere? Ou gen fi a, ou p ap janm envite l sòti, lè w avè l ou pa konn ki dyalòg pou fè avè l, lè tou ke w nan yon moman womans ou pa konn kisa pou di l, lè w ap fè bagay avè l ou pa konn kòman pou satisfè l, lè ke w fèt li rive, menm bòn fèt ou p ap swete l, vwa pou ta sipriz li, e ou pa mete l, ou pa mete l alèz avèk okenn moun nan fanmi w, ou sèlman nan relasyon an sèl ou menm ansanm avè l, lè w ansanm avèk zanmi w, ou pa trete l byen, ou pa fè l santi ke l se mennaj ou, mari w, madanm ou tout bon vre, ou sèlman konnen w lè w sou kabann nan ansanm avè l. Ok, si moun nan gen tout bagay, tout sa yo e defo pou mwen menm. Si w gen tout vye kalite, tout vye defo sa yo lakay ou, kòman w pral konprann ou pral ere oubyen erez nan yon relasyon? Non, ou p ap erez. Fò w atann ou ka gen twonpri ladan l. Pase ou wè fi toujou renmen lè w ansanm avè l pou ap di l de seri de pawòl, pou ap fè womans ansanm avè l, oubyen tou lè w sou kabann nan a de avè l pou ap ba l plezi diferan. Jodi a, ou pa oblije fè bagay avèk moun nan toutan menm jan non. Kòman w ta konprann ou gen yon fi, oubyen w gen yon nèg, tout jounen depi w kouche sou kabann nan ouvè pye w, manman papa, depi l fin voye, ou pa konn afè l ankò. Sou pretèks ou gen matris ba, ou pa ka chire kò w pou bay moun nan. E li menm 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 menm, li pa konn sa k ap pase deyò a. E se si, si moun nan bezwen, l ap soti, l ap jwenn moun k ap ba l jan de plezi sa yo. E depi l jwenn yo cheri, ou pèdi. Ou pèdi fanm nan, ou pèdi gason an. Paske li pa ka toutan pou moute sou vant fi a, depi ou fin voye ti dlo a ou kouche ou dòmi, ou p ap bay plezi, ou p ap bagay. Fi renmen sa, gason tou yo renmen sa. Fi a renmen kòmsi lè w ap fè bagay avè l tankou yon bouzen. Dèfwa ou oblije trete madanm ou tankou yon bouzen. Lè m di tankou yon bouzen an, m pa vilgarize mo yo non. Nou konprann. E kreyòl n ap pale. Sa vle di fi a renmen dèfwa pou w ap ba l bakchat la, pou w ap Kòmsi, gen fi ki renmen tap, men gen fi plezi pa l lè w ap fè bagay avè l, w ap ponyen po bouda l, w ap peze l, w ap antre nan bagay la, li renmen sa. Gen fi tou ki renmen ti tap yo. Ou menm si non sèlman w pa bay bakchat la, oubyen lè w ta resi bay bakchat la, depi w anèk rete ou ret tou dwat, tchoup, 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 tou konn kòman bagay sa ye. Epi tou voye w fini. Ou pa gen okenn plezi w pral bay. W ap fè bagay avèk fi a, w ap fè bagay avèk gason an, tout jounen, yon sèl postè, yon sèl postè k ap repete toutan. Ok, si moun sa fè yon pa deyò a, l al bay yon plezi. Fi a, li gon jan l fè alsiyis la. Fi a, li gon jan l brase senti a. Fi a, lè l ap fè bagay avèk nèg la, li gen de seri bagay l ap repete nan zòrèy li. Fi a, li gon jan l pase men l, li gon jan l ap di cheri fòk mwen. Li gon jan l ap. Ou pa janm fè yo avèk mari w, sou pretèks, m pa konnen swa ou se yon moun ki, ou tèlman, kòmsi senplisite w anpeche w fè jan de bagay sa yo. Ou santi si pou fè jan de bagay sa yo, ou p ap moun ankò, ou se yon bouzen, ou se yon sesi, ou se yon sela. Medam yo ap fè l pou ou cheri, y ap tèlman fè l, y ap fè l twòp e ou riske pèdi nèg la. Ou gen dwa pa pèdi l tou, men l ap twonpe w chak jou. Lè l di w konsa l al travay, l ap gentan teri byen lwen epi lè l vin sou kabann nan, lè l vin nan kay la, li fatige, li sot travay, li fatige, paske l gentan konnen pa anyen k serye w pral ba li. L al pran plezi a deyò, apre sa l vin lage kò l, l al fatige chak jou paske tout jounen se menm ti manje a w ap ba li. Kijan pou fè pa pèdi nèg sa? Kijan pou fè pa pèdi fanm sa? W ap pèdi l cheri, w ap pèdi l, w ap pèdi l twòp. Paske lè nou nan relasyon ansanm avèk moun, e pa plenyen paske entèl ap twonpe nou, non. Fò nou bay plezi yo tout jan, fò nou vire moun nan, tounen moun nan nan kay lan. Moun nan ap fè manje, nou nan telefòn. Moun nan ap lave, nou nan telefòn. Moun, kèlkeswa sa moun nan ap fè, swa nou nan telefòn oubyen nou nan televizyon. Nou pa janm konnen pou nou pase bò dife a, pase fi renmen sa. Pase bò dife a, pase men nan tèt fi a, ba l ti tap bò bouda l. E, e, sa k ap fèt la? Bagay, si moun nan gon bagay pou fè, ede l fè l menm ke w pa dire ladan l, ou pa fè anpil, si l ap kale, si l ap kale yon kawòt, m pran egzanp, ou wè l gen piman dous kote l la, ou menm pran, rache ede l. Menm ke w fè 5 minit bò dife an sèlman, apre sa wa ale, oubyen si w pa ede l, kanpe bò dife a, fè l, fè l konnen kòman l bèl, fè l konnen jan w pral ba l ti manje a byen gou paske l konn fè l. Ou pa, an yo pa janm wè w, ou sèlman kouche sou kabann nan la w ap sou do, w ap kètèt kètèt kètèt, epi w ap tann manje a vini pou manje, dèfwa menm mèsi nou p ap di menm non. Dèfwa menm mèsi nou p ap di. Epi ankò nèg pou nèg yo, si nèg ou sòti, li rantre, li pa ka jwenn ou. Ban m di nou, dèfwa, fò nou gate gason konsa, sa fè n ap pèdi nèg nou. N ap pèdi yo! Paske nou pa konn kijan pou nou chame nèg la, nou pa konn kòman pou nou kenbe nèg la lakay nou. E lè kòmsi l al fon ti plimen deyò, depi l jwenn jan de kalite sa yo, ou swa w pèdi nèg la nèt, oubyen w ap tankou yon fantom nan kay la, tankou yon ranyon, ou la pou lè l pa ka sòti, l fatige pou l al pran plezi. L ap ba w bagay la ou menm jan w bezwen l lan, men depi w wè l ka sòti, l pral bay plezi a, ti rès sa k rete a. W a jwenn li s'il faut. Ok, nèg ou sòti, li rantre, chak jou l jwenn ou tankou yon ranyon nan kay la. Ou pa konnen pou gentan kouri pou al benyen, pou mete w byen seksi, pou makiye, pou lè nèg la vini pou l di w cheri ou te sòti oubyen kote w prale. Tout jounen pou l vini l jwenn ou santi grès, santi lafimen, vye figi w mare nan kay la, si w konnen yon moun ki sot nan goumen k pral nan goumen. E li menm swa si l te, li konnen lè l al kay lòt fi a kijan fi a trete l, depi nan wout li kouri koke l, cheri ou te manke m, ou te sesi, ou te sela, ou te sou kote w te nan mitan. Epi tou, fi sa, li tèlman gen kilòt l ap achte l ap mete chè sou li avèk mak, fi sa tèlman santi bon, fi sa se bèl rad sèlman l ap met sou li, menm ke moun nan pa gen fòm, men depi moun nan rele sou kò l, li toujou fre, li look so good, E nòmal pou mari w twonpe w avè w. Bon ou menm tout jounen w nan kay lan, se e a minwi, tout è minwi an pa rive w pap benyen. Nèg la toujou jwenn ou tou santi, tou santi, tankou, m oblije lage l konsa, pafwa gen medam yo ki santi fò poutèt kisa yo pap achte, yo pap achte pafen, yo pap achte deyodoran, moun nan depi l fin benyen, li siye kò l, li lage kò l sou kabann nan. Non e pa konsa! Dèfwa w pral dòmi cheri poudre, Pase, sak fè m pa di fa paske depi moun nan pral manje bouch la ou pa ka met fa ladann pou al sal swa dra sou kabann nan oubyen pou al sal bouch moun nan. Men glose tèt dyòl ou cheri, pase, pase bagay nan sousi a gade, mete w look so good. Epi kouche lè moun nan konnen jan m di a e soti pral soti, ou rale tèt chemiz de nwi w, ou pa ka tout jounen w ap dòmi avèk vye rad non. Non! Ban m di w, si chemiz de nwi an vann 100 dola, bon gen pou tout pri, ou pa ka al achte sa a mak la, fè yon efò achte youn kanmenm, achte 2, fò w gen 3, 4, ou pa ka fi pou pa gen yon ti tèt, pou pa gen yon ti tèt chemiz de nwi, bagay pou lonbrik ou lè w mete l deyò, pou chat la depi moun nan parèt, fò w genyen yo, si w pa genyen yo kot feeling nan ye? Kot feeling nan ye? Moun nan li menm li gen zanmi pa l, li tande kòman moun yo ap pale deyò a, kòman medam yo bay plezi. Moun nan li gen zanmi pa l, li gen fi ki tèlman chawa deyò a, y ap eksplike kòman yo sot pase bon moman ansanm avèk nèg yo oubyen a yon nèg y ap trip. Ou menm ou tou rete rete w la sou pretèks manzè yon bon fanm li ye, li p ap twonpe m. A misye jan l inosan, li p ap twonpe m non, li renmen m anpil. E vre? Nan ki peyi? Li renmen w? Li son bon moun? Li pap twonpe w? Anben ok, pa aranje epi w ap, y ap tèlman toring fanm nan nan men w, y ap tèlman featuring sou track la, y ap tèlman featuring sou track la, si w pa bagay kò w y ap toring li nan men w, y ap pran l nèt. Y ap pran l. E ou konn yon bagay? Gen de fanm, gen de nèg, ou pèdi nan vi w, w pap janm jwenn yon moun konsa nan vi w ankò. Sa se kach. Ou ka jwenn yon moun ki apeprè moun sa, men jwenn yon lanmou konsa ankò, humm, ou pap jwenn li. W ap fè tout vi w ap kriye, w ap mache kriye pou de bagay ou te sipoze fè ou pa t fè. Kounye a ou pral mete w nan pozisyon tout jounen entèl manke w, entèl manke w, entèl sesi. Poukisa w pa t ranpli devwa, hein? Poukisa w pa t ranpli wòl madanm ou, wòl mari w nan kay la? Poukisa w te oblije pèdi moun nan? Ou wè gen de moun ou avè podyab. Ou tèlman pa anvi pèdi moun nan. E pa ta bagay ou ta sipoze fè non. Tout jounen, chéri, tu ne dois pas faire ceci, tu dois faire cela. Tout jounen, chéri, poukisa, poukisa w pa konpòte w tèl jan? Poukisa, poukisa w pa fè tèl bagay? Poukisa? Chéri, m pwomèt ou sa p ap repete ankò. I'm so sorry. Ou konnen, demen si Dye vle l fè l pou la pli bèl. Paske se nan, e nan san l sa ye. Li p ap chanje, li p ap chanje. Li p ap chanje. Ou konn ki lè l pral dèyè chanje? Lè l pèdi w. Poukisa si ke moun nan di w men kijan pou mete l pou fè l santi l byen, men tout sa pou fè pou fè l santi l, ou pa janm fè yon efò? Oh my God. Ou pa janm fè yon efò, ou sèlman k ap veye l ki nan telefòn toutan, w ap veye l ki ap resevwa apèl, w ap veye l k ap soti toutan. E ou menm kote w ye? Ban m di nou yon bagay, lè w wè w kote nèg ou, oubyen w kot fanm ou wè l ploge nan telefòn nan ou koz. Kijan pou m fè avèk nèg mwen l ap kètèt kètèt nan telefòn? Sou, e nòmal pou moun nan al nan telefòn li. Bon mwen menm m trè konsa m p ap ba nou manti. Si w chita kot moun nan lonje fèy dyòl li men longè. M oblije egzajere nan videyo a paske bagay la fè m mal. Non, li fè m mal, li rive sou mwen trè, trè, trè dwòl, paske li pa bon konsa, fò nou chanje nan relasyon yo. Si w chita kot moun nan lonje bouch li, men longè, mòd tankou moun ki sot nan gè oubyen ki pral nan gè, k ap panse kijan pou l fè lè l rive nan gè a, en? Ou chita kot moun nan, ou lonje bouch ou. Moun nan fè 5 minit, li pa di w anyen, ou pa di l anyen. 10 minit, li pa di w anyen, ou pa di l anyen. Ou chita, bouch ou lonje. E nòmal pou l rale telefòn li. E ou menm ki kote l la, yon fantom ou ye, ou pa ka kreye yon aktivite, kreye yon pawòl, anmègde l, pike bò kòt li, bagay, fi renmen sa, gason renmen sa. Ou pa ka paske moun nan p ap pale, ah, entèl p ap pale, m p ap pale tou. Poukisa tout jounen se li? Ou menm si yon lè w chita kote l, li pa di w anyen. Ou pa ka kreye yon pawòl, oubyen si w pa jwenn anyen pou di pale l de moman nou pase yo. Baby, yèswa bagay lan te tèlman bon, m p ap ba w manti. Poukisa w t ap di tèl bagay? Sa k te pran w la? Sa k te. Kreye yon anbyans. W ap wè e mete l ap met telefòn nan la. Oubyen pa pou pran bouch li, depi w wè moun nan ou sispèk ki pral nan telefòn, li pral sesi. E gade w, gade w fè l voye telefòn nan jete. Kòmanse manyen l, ou konprann? Kòmanse, oubyen tou, ou gen dwa ap gade moun nan yon jan, w ap gade l, w ap bagay. Moun nan, si l pa yon enbesil, kòm gen nèg ki tèlman pa sou men yo, gen fanm ki tèlman pa sou men yo, kèlkeswa jès ou fè pou ta montre moun nan sa w santi, l ap still pa wè, li pa tande, li pa konprann, l ap kètèt kètèt. Si w wè tout sa w eseye moun nan still rete nan telefòn, rale l lage l atè, frape l, kraze l. Kraze l. Paske si w wè tout sa w eseye w ap manyen moun nan, li distrè nan telefòn nan. W al nan zòrèy li, w ap, ou konprann? Li still fokis nan telefòn nan, kounye a pase nan lòt, pase nan lòt faz la. Pase! Ou pa bezwen san ezite rale l frape l atè paske li pa, e pa telefòn nan li plase nan kay lan. E pa telefòn nan. Kijan w ka konprann ou envite madanm ou soti, mennaj ou soti, lè w rive nan bar la ansanm avè l oubyen sou plas la, nou chita, nou tankou de matlòt, nou tankou de, m pa konnen. Chak moun ap regle afè pa yo nan telefòn. Poukisa w te soti avè l? Soti vle di kisa pou nou? Kòm gen anpil moun, lè yo mande w soti, yo pa konn poukisa non Jezi. Bagay la grav. Ka grav. Yo pa konn poukisa. Yo still tande nan relasyon, fò w mennen mennaj ou soti, fò w mennen madanm ou soti, fò w mennen mari w soti. Yo dwe n soti, men yo pa konn poukisa. Poukisa w soti avèk moun nan? Ou soti avè l, paske lè w deyò ansanm avèk moun nan, se meyè fason pou tout bèl pawòl vini nan tèt ou, pou w ap eksprime moun nan tout sa w santi. Se pou sa pou soti a moun nan. Se pa paske w tande moun di fò w soti a moun nan pou soti. Kounye a w soti avèk moun nan, nou chak nan telefòn pa nou, n ap regle afè pa nou. Pouki ret lakay nou, nou fini. Nou pa t bezwen sòti a non. Ya, ou pa t bezwen sòti a. E anpil fwa tou m ap di sa e m ap redi l ankò. E nou koz. Ou pa ka kot patenè w la pou l distrè nan telefòn. Li distrè nan telefòn paske ou pa t ap pale avè l, e nòmal. Mwen menm depi w wè m chita ansanm avèk moun nan l pa okipe m, oubyen tou si m ap pale avè l m ap kreye de anbyans pou m wè l pa sou sa, m rale telefòn mwen. E se si w mèt kwè depi m rale telefòn nan w pa ka. Si w ta oze! Pou ta di m met telefòn nan la ase m gaye wonn nan paske se ou k te fè m al ladan l. M pa ka chita m fè 5, 10 minit m pa janm di anyen si m te kòmanse pale anvan. M gen dwa wè w chita ou pa janm di anyen, kounye a m kreye yon aktivite pou nou ka pale. Kounye a si m fin di tout sa m gen pou m di, kounye a m rete m pa di anyen. Ou menm kreye, kreye, kreye swa yon aktivite oubyen yon pawòl pou nou pale tou. Si m fin di tout sa m gen pou m di, li pa ka toutan chak fwa nou ansanm se sèl mwen menm k ap kenbe yon relasyon an vi, ki tenten sa? Ou menm ou pa konn sa pou di tou, jan m ka kreye yon aktivite pou nou anpeche nou chita tankou de moun ki ènmi an. Ou menm ou pa ka kreye yon bagay pou vin avè tou? Se sèl mwen menm toutan, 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 toutan ki pou ap pale, pale. Enben kounye a lè yo plimen madanm ou, yo plimen, yo pran mari w tou, piga w fache non. E ou k bay li, ou pote l ale, y ap pran l. Pase m pa konprann bagay sa. Le pli souvan, yon moun ki tòf, li toujou jwenn avèk yon moun ki fèmen, kòmsi ki manke yon pakèt bagay ki mal pou konble vid la. E lè de moun tòf rankontre, se bagay cute, bagay ekstraòdinè. E si ke ou kwaze avèk yon fi, ou kwaze avèk yon nèg ki manke sou men l, ou renmen l anpil, ou ka eseye chanje moun nan, bon se si l vle wi alò. Paske gen moun nan k ap tèlman fè w pale, tout sa w fè pou w eseye ede l chanje, l p ap chanje. A vle di finalman, kite sa la. Kòm yo di moun pa eseye chanje moun, manti, m kwè nan chanjman. Depi moun nan vle, l ap kapab. Epi sosyete tou, m rive sou nou kounya. Lè w wè bagay pase nan relasyon, sispann foure dyòl nou nan bagay la. Nou pa t konn jan moun nan t ap viv mal pou l te kenbe relasyon sa, l rive yon kote l pa kapab ankò, l kite. Oubyen l pa kapab ankò l fè de seri de bagay, si w aprann sa fèmen bèk ou, èske w te konn jan moun yo t ap viv? Ou te konn ki valè mizè nèg sa t ap fè fi a pase nan kay lan chak jou? Ou konn ki valè mizè fi sa t ap fè nèg la pase toutan? Moun nan gendwa pa t separe avèk moun nan paske, woy, poutèt bouch sosyete, oubyen tou, li gendwa wè kèk bagay, si l kite nèg la ale, l ap pèdi, si l kite fanm nan ale, l ap pèdi. Li rete l ap jwi yo, men lè l vin rive yon kote l pa kapab ankò, pèdi ou pa l ap oblije ale. Li prale, paske l ap di tèt li, en en. Entèl pa premye moun ki gen tèl kalite non, m ka toujou eseye m jwenn yon moun ankò. Entèl pa premye fanm oubyen nèg ki pi dous oubyen ki gen pi gwo peni oubyen ki dis ki dat. Si m ale m ka jwenn yon fanm ki gen yon bout bobori ankò. Se vre bobori a dous, bobori a gwo, l bonbe nan kilòt la, men e rès move kalite l genyen yo? Èske m oblije fè tout vi m avè l? M ka jwenn yon fanm ki pa gen anyen devan l e mezi kote pou l pipi a, epi fi sa tèlman konble m, li konble m twòp. M ka jwenn yon nèg ki pa gen anyen devan l, men rès bagay yo li ranpli yo. Men èske si entèl gen tèl kalite, m oblije ret mouri anba l? Non! Ou wè depi fi a fin fè kalkil sa, nèg la fin fè kalkil sa, ou pèdi. Ou pèdi! Kounye a nou menm sosyete nou menm, moun nan pa ret avè nou pou l vin di nou sa k ap pase nan relasyon l, li pa ret avè nou. L ap pran bal li ofon, li gen 5 an, li gen 10 an, li gen 15 an, l ap pran menm bagay yo chak jou. Kounye a si l rive yon kote l pa kapab ankò, li oblije vin di nou, mache di nou, way, men sa entèl t ap fè m, men sa entèl t ap fè m ki fè m te fè tèl bagay. Non, l pa ret avè nou. Nou menm nou sèlman la n ap tann pou n kritike. Sispann kritike, chèche konnen anvan. Chèche konnen paske pa gen yon lwa k di si moun nan pa ka ret a moun nan pou l fòse ret avè l pou bouch sosyete. Non, bon moun nan pa santi l alèz, poutèt ou gen yon pitit a moun nan, moun nan mèt touye w nan kay lan. Poutèt ou gen yon pitit a moun nan, moun nan mèt pa janm satisfè w ret avè l. Poutèt ou gen yon pitit ansanm avèk moun nan, moun nan mèt ap bat manman w a papa w tout jounen avèk bouch li, ret avè l, se sa? Non, lavi a pa mande sa. Antouka, ke l te fi, ke l te gason, nan yon relasyon pa konfòtab, ou p ap ede twonpe moun nan, fout kite l on fwa ou fini. Epi tou nou menm sosyete tou, lè nou wè moun yo kite, pa foure dyòl nou nan bagay konsa paske moun nan pa ret avè nou pou l vin esplike nou sa l t ap pran. Relasyon an pa bon pou li, e wè nou te wè moun yo ansanm, lè fi a t ap al koze a nèg la, li pa t vin mande nou si pou l avè l, lè nèg la t ap al koze a fi a, li pa t vin mande nou si pou l, e wè nou te wè yo ansanm, ebyen jan nou te wè yo ansanm nan, nou wè yo kite, yo kite, bann fèzè, pa chèche konnen poukisa pou n ap pale tenten, èske moun nan pa ret avè nou pou l mache di nou, men poukisa, men poukisa, sa pa ka mache antre yo de, nou fon antant, nou fon kraze kite sa epi lapè, bann fèzè, epi nou menm tou, mesye dam, m p ap di mesye gason paske m t ap pale pou tou de moun, aranje nou nan relasyon si nou pa vle twonpri pran plas, si nou pa vle fanm nan al bay pèlèlèk la, ranpli wòl la byen. Nou menm tou si nou wè mesye a pote yon bon zouti, nou renmen zouti a, nou enjoy zouti a, lè chak fwa n ap fè l avè l nou pa vle pèdi l, aranje nou, paske si n ap mal jere bagay yo, se sur n ap pèdi e n ap kriye lèd. Dakò, se te avèk nou Queenie J, Judou César, pa ezite abòne avèk chanèl YouTube mwen an mezanmi. Videyo a tèlman long jan m te di a, vibe la depase, bon m lage a 100 000 alè. I'm so sorry, men l gen anpil verite ki vrèman enpòtan ladan l, se sur ke n ap renmen tande yo. E sa n ap fè pou mwen, ede m pataje videyo a pou l rive pi lwen, pou plis moun ka wè l. Mèsi, bizou, byen dòmi.